mesye sa t ap viv Brezil. Mesye a te gentan gen aspè yon milyonè lakay li. Se yon moun ou te ka gade pou rele l mesye entèl. Men se kòmsi m wè mesye a fè lavi l tounen ey. Ou ka rele l ey kounye a. Mesye a te fre lè l te Brezil, men kounye a la ou ka, anmwey mesye a prete. Èske mesye sa pa t menm gentan natiralize? Mesye a m te. Sa ke n pa ka kontwole, paske nou pa ka met pawòl nan bouch moun yo, men nou konnen w ap toujou jwenn moun ki renmen w, moun ki pa renmen w, e moun ki renmen w men ki vle pwofite de chak okazyon pou yo regle afè pa yo. Ou konprann? Ya, gen bagay m ap tande la e nou pral wè anndan ti entèvyou sa ke n ap fè a la tou, e bagay yo vrèman melanje. Men kounye a la Kesnel, e kòman sa l te ye avan desizyon sa a? Èske l te fasil pou di bon, m ap kite Brezil, m ap vin la, pa rapò avèk moun k ap gade w, pa egzanp, ou toujou prè pou pataje konesans, kote w pase pou fè tèl bagay, e ou toujou ap envite moun yo, yo kapab fè l tou. Sa ke pa gen anpil moun ki fè l. Kòman sa l te ye o debi, pran desizyon sa a, m kite Brezil, ban m vini la? Èske l te fasil pou jan w konn ap pale de Brezil, hey, epi w annik ou vini, èske sa te fasil o debi? Monchè, e anvan m rantre nan kesyon fasilite ou non an, e kontrèman avèk sa anpil moun ta panse, m pa kite Brezil tankou se yon kote m depeyize, m pa vle wè, m p ap tounen oubyen m al mawon. Paske Brezil se pratikman dezyèm kay mwen apre Ayiti. Donk se la m gen biznis, se la m gen koneksyon, se la m gen yon pakèt bagay. Gon istwa tou, en. Wi, donk se pou tout tan m fè la, li, mwen menm, m pa konnen si ta gon yon lòt fòs ki ta ka pouse m, si m ta gon obligasyon pou m ta kite Brezil de manyè definitiv. Men jiskaprezan m panse nou poko nan nivo sa ditou, paske koneksyon m avèk Brezil non sèlman toujou rete, e m pa kwè gen anyen k pral met fen ladan. Anfèt, men desizyon an fò m di w li pa t fasil ditou paske jan de lè w ap deplase avèk tout moun pou w chanje peyi, sèlman nan kesyon biyè davyon se yon bagay ki pa fasil pou nèg rete w di w deside. E anplis, nan tout peyi ke ou prale, li mèt se vakans w ap pral pase nan yon peyi pandan yon mwa, li gen yon planifikasyon, li genyen, an nou di, kote mwen menm mwen ye a la, isit Etazini, li mande m yon pakèt bagay pou m planifye, entegre. Donk, li pa fasil paske m te kòmanse panse avèk sa yo depi anvan sa. Men, fòk mwen di w, kòm etandone desizyon an li reflechi e byen planifye, m panse pa rapò avèk plan ke nou te gen jiskaprezan, nou ka di sa va. Sa va. Yeah. Men, kounya la, youn nan bagay ke m ap tande, m ap gade sou rezo a, e ou sot pase sou Twitter rapidman, nou pral ouvri parantèz la, e ou kapab reponn si ou pa vle tou. Gon seri de moun ki pran plezi, ou gen enpresyon gon sal dè nouvèl ki redije tout bagay ki voye l ba yo menm kòm prezantatè, yo fin gade epi yo prezante l. Men pa rapò avèk tout sa yo k ap di, e nou konnen videyo sa, nou pral gade entèvyou sa anpil, Kesnel, ou gon mesaj pou moun sa yo ki pran plezi. Bon, Kesnel Dorlean, daprè enfòmasyon m gen la, li kite Brezil, men poukisa? M di fò m pale avè w, fòk nou wè kisa w ap di avèk non sèlman fanatik ou, moun ki renmen w k ap tande sa yo, men tou moun ki pran plezi ap entoksike, si m kapab di l konsa, lespri moun avèk pawòl sa yo, pou m pa di enfòmasyon. Bon, malerezman, nan tan n ap viv la la, nou ap viv yon peryòd ki pi frajil o nivo kominikasyon. E n ap viv nan yon peryòd tou kote de moun itilize pouvwa ke yo genyen. Lè m di pouvwa, paske lè yon moun ou ka kanpe devan yon kamera, ou gen 200 000 moun ki pral gade w pa lasuit, ou gen yon gwo pouvwa. E ou ta sipoze gen anpil metriz pou konn kisa w ap di devan kamera sa a, lè w reflechi ak ki enpak sa ka genyen sou yon moun oubyen sou plizyè moun. Men tou, malerezman, an menm tan, nou gen de moun ki yo menm vle pwofite de chak okazyon a tou pri. Ki di kèt, men Wisly la a, m tande yo di Wisly fè tèl bagay wi, m pa pral reflechi ni m pa pral anyen, ban m lage pou m ka tou pwofite pran limyè a. Malerezman, sa yo, yo fè dega. Mwen menm, mwen tande de moun ki ap di, a, Kesnel kite Brezil, yo sezi biznis li. Mwen menm, m pa menm ka ri, ni m pa konn si pou m fache, si pou m reponn, paske m tèlman wè bagay la pa fè sans, m tèlman wè li, moun sa a, li inosan. Moun, e moun ki eseye kwè nan sa l tande yo, se pa fòt li non. Paske lè w tande yon bagay plizyè fwa, li vin kèlke pa l ap sonnen nan zòrèy ou pou di, men si m tande entèl di l, entèl di l, gèlè se vre. E rimè yo ale pi rapid pase sa pawòl la ye tout bon an. Egzakteman, paske lòt moun ki ap gade a, sa l santi ki parèt negatif la, kèlke pa, se paske moun nan renmen Kesnel Dorlean, wi. Li tèlman ap poze tèt li kesyon pou di, men èske sa m tande a se vre? Kounye a, li menm li vin ap eseye pataje l, mande lòt moun, l ap chèche m, Ey, men m tande yon bagay, èske se vre? Dikou, li vin kreye yon anbyans kote moun ki kreye kontni. kontni an tou satisfè paske plis moun gade. Sanl pa rann kont ki konsekans sa ka genyen de moun lap pale de li an. Fanmi Kesnel pral gade l, zanmi Kesnel pral gade l, moun ki renmen w pral gade l. Ya, men malerezman tou moun kap gade yo dèfwa pa konn pran ti tan pou yo fè yon ti analiz ki byen senp. Si yon moun, pa egzanp, ou ta genyen federal ki se sa mwen ta ka rele. Ekivalan. Ya. Isit la. Ekivalan FBI isi. Ki ap chèche w. Men si w menm lè ou ta chanje peyi, yo ka voye dèyè w. Gen Interpol, gen sa, tou sa Interpol la ye. Donk, chak peyi yo konekte antre yo pou yo jwenn moun yo bezwen yo. E anplis tou, si yon moun ta nan mawon, m pa kwè l te ka nan kesyon ap fè videyo de tanzantan pou montre men ki kote l. Men moun sa a fò l ta fou. Donk m panse petèt moun ki ap fè videyo, k ap di de bagay ki pa sa yo, mwen menm mwen padone yo paske m wè se de inosan ki pa konn kòman pou yo itilize zouti sa a ki se mwayen yo genyen pou yo touche yon pakèt moun. Men m panse se de bagay ki sipoze rezoud tou paske yon jou nou dwe rive nan yon moman kote pou n di kèt nou dwe respekte lòt moun pou n pa di nenpòt bagay sou lòt moun. Nou dwe pran prekosyon pou n di kèt si m pa konfime sa m tande de Wisly a m pa ka repete l, si m repete l men kisa k ka rive m. M pa konn si w konprann. Men m panse jiskaprezan mwen menm m pa menm konn kisa pou m reponn. Si pou m di w wi, si pou m di w non paske pou mwen bagay lan pa fè sans, li pa antre nan tèt mwen ditou. Lè m tande, m ri, m di, anben ok, ann swiv. E pa de moun ki pa p mande m, pa la Kesnel Dorlean pou yo. Mezanmi, m di banm kite chalè a pase paske. Ya, m panse youn nan bagay, jan m te di nan kòmansman an, moun yo t ap tann ke mwen ba yo yon eksplikasyon davans. E 2 mwa de sela, m te dwe di yo, a, m gon pwojè wi, m pral Etazini. Men kòman m ap fè, men sa m ap met nan fèm, men sa m ap vann, kòb mwen poko fin kont non. Kòmsi moun yo te bezwen ti eksplikasyon sa. Padone m si m pa t gentan ba nou l, men m panse l pa janm twò ta. N ap pale, si n gen kesyon, poze Wisly, kòmante, m ap reponn. M la pou nou e m trè transparan, m pa gen anyen pou m kache nou, m pa gen anyen pou m ke mwen pa ka di nou. E mwen byen kontan tou ke gen de moun ki enkyete lè yo tande de enfòmasyon ke yo bezwen konfime si se vre ou non. Alò, e m panse Kesnel di anpil bagay la, e ou sou Wisly Jean Officiel. Kesnel Clair, m konnen ke petèt gen kesyon nan tèt ou la ke m pako ka imajine pou m ta poze li. Ou kapab kòmante anba ti pale sa ke m ap fè avèk Kesnel la la. Li posib, e si gen bagay ou ta renmen konprann, e si Kesnel jije l nesesè tou, kòm moun piblik, li dwe eksplikasyon. Donk, nou kapab gen yon dezyèm pati kote ke nou kapab pran kesyon yo, ou konprann, epi m eseye pale avèk Kesnel, se like, se pataje, se kòmante pou n kapab toujou kenbe w enfòme. Kesnel, pou nou pa, m pa vle twò dire, trè rapidman, gen yon seri de moun m ap gade ki ekri m tou, swa sou TikTok, sou Facebook mwen. Gen yon seri de moun ki vin Brezil, se paske yo t ap gad Kesnel. Moun nan gen enpresyon l mache, li tonbe Brezil san pa rann li kont. Ou tèlman pale byen de Brezil. Anplis, ou toujou montre moun yo, si w gen 10 dola, men kòman w fè l. E w ap fè l Brezil, moun nan di tèt li, li ka fè l, ti Kesnel fè l tou. E ou pa janm nèg ki pè kache, montre moun wout pou yo fè kòb sou entènèt la sitou. Gen yon seri de moun ki kite Brezil, ki vin Etazini, lefètke yo te wè Kesnel rete, yo di yo pral fè kòb, men twòp bil, y ap tounen Brezil paske ou se youn nan moun ki ba yo fòs kwè ke yo ka fè anpil bagay Brezil. Gen de moun tou ki pa gen moun ki fili pou nan pwogram Joe Biden, men ki pa gen entansyon pase pa Meksik oubyen lòt kote, ki rete Brezil paske Kesnel Donald te rete Brezil. Kounye a lefètke ou deside kite Brezil, ou pa kite l nèt, ou e pa mawon ou vin mawon, ou sot di l la, moun sa yo kòmsi yo dekouraje, yo di waw, si Kesnel kite Brezil mwen mele paske tout pwojè m, Kesnel te fè m kwè nan Brezil e m te wè gen posiblite vre. Moun sa yo se kòmsi m ta di w yo gon konfyans ke yo pèdi nan tèt yo. Èske w gon pawòl pou moun sa yo, Kesnel? Monchè, trè bèl kesyon. Anfèt, Brezil avèk, kite m di, reyalite ke m viv Brezil depi lè mwen rive Brezil an 2014 jiska jodi a, s on bagay ki ekstraòdinè. Sa m gen chans reyalize, epi de moun ke mwen enfliyanse tou, de manyè pozitiv, jan w sot di l lan la a, de moun ki pa t anvi al Brezil. Dèfwa k pa t menm konn sa k rele Brezil la. Se yon videyo m yo gade ki fè yo konnen e kreye anvi sa a lakay yo jiskaske yo pran desizyon yo al Brezil. Mentnan, sof ke gon bagay ki ekstrèmeman enpòtan tou pou n gade. Mwen menm, deplasman m soti Brezil vin isi a, se pa paske m gon pwoblèm ak Brezil, paske Brezil pa bon, oubyen paske Brezil pral kraze, men se paske mwen genyen de pwojè ki diferan ke mwen vle reyalize, m santi a yon moman done mwen dwe fè deplasman sa a. E m panse deplasman sa a pa ta dwe deranje anyen nan pèsepsyon yon moun te genyen de Brezil, paske deplasman sa a pa chanje anyen nan reyalite peyi a. E l pa dwe chanje anyen tou nan sa lòt moun yo panse de peyi Brezil. Donk, si mwen menm, m te genyen 2000 moun ke m te enfliyanse pou y ale Brezil, travay sa se yon travay m ap toujou kontinye fè, paske reyalite Brezil la pa chanje. Brezil toujou rete menm peyi a. Mezanmi, avantaj yon moun ka jwenn Brezil, li toujou la. E mwen, m ap toujou pale de sa. Sof ke nou tout pa gen menm pwojè. Mwen menm, mwen ka vini isi a la, akoz de yon plan ke m genyen. Yon lòt moun pa twouve l nesesè. Menm jan gen moun ki vin isit, ki di yo p ap rete, y ap retounen kote yo te sòti a. M panse li depann de objektif chak grenn moun, ki plan ke moun sa a li te defini, e kòman l deside travay pou l atenn objektif yo. Se sa k pral detèmine, paske se pa peyi ki detèmine siksè pèsonn moun. Se kisa w gen nan tèt ou, kòman w travay, kisa w vle reyalize, wi. Se sa ki pral detèmine kisa w pral ye demen. Se sa k fè, gon bagay mwen menm mwen renmen di, ann kite letan montre kisa aksyon n ap fè jodi a pral gen kòm rezilta. Piga nou presipite pou n di, a, Kesnel vin Etazini, bon si se konsa mwen menm m ap lage pye m tou, m ap vini. Men non, si ou jije ke sa a li ap bon pou ou, fè l. Men si w jije li p ap bon pou ou, ret kote w ye a. Donk mwen menm mwen pa gen pou m di w ni vini la, ni pa vini la, men m ap montre w kisa m jwenn kòm avantaj ak enkonvenyan, menm jan m ap toujou fè l nan nenpòt peyi kote m rive. Donk m pa gen pou m vin pale Etazini mal pa rapò ak Brezil, menm jan m pa t janm konn fè sa. M pa gen pou m vin pale Brezil mal, m vin montre tout moun men sa m wè, men sa m viv. E sa petèt ka ede w deside pi byen kòman ou menm w a pral pran lòt desizyon ke ou gen pou pran yo. Men Brezil, se pou mwen, jan mwen sot di l la, dezyèm lakay mwen, e dayè se kote m fè plis tan apre kote m fèt la. Yes. Kounye a Kesnel, e paske m pa vle, paske tèlman gen pawòl pou n ta pale, m ap kite yo pou dezyèm pati a. E moun yo tèlman gen kesyon yo ta renmen poze, pafwa gen de kesyon ki dwòl, moun ka poze w li se ri ou ka ri sèlman, ou poko ka di anyen. E parapò avèk jan Brezil ye, w ap achte yon bagay pou 5 reyais, w ap achte yon bwat lèt, se kòmsi m ta di w, ou wè tout bagay prèske gratis. E mwen m toujou renmen di sa, Brezil pa gen anyen ki chè, se paske ou konn wap pap fè kòb. Yes. Depi ou ka kreye Brezil, se paradi sou latè. Se youn nan paradi sou latè pou mwen. Tout à fait. Pa rapò a ti tan w fè la, kòman ou wè bagay yo e kòman ou panse ou kapab apreyande, kòmsi konprann vi a pa rapò avèk kou lavi. Ann pran pa egzanp, w ap peye pa egzanp kay isit gon fason, tou depan de kote l ye a, pa rapò avèk kòb pou moun fonksyone pandan yon ane, pa rapò avèk konsta ke ou fè, èske mantalman pa gen chòk ki pral vini, piske ou gentan konn sa k Etazini an, kòmsi sou entènèt, etsetera, ou gade men kòman ou konprann bagay yo epi Hey, kòman mantalman preparasyon yo ye? Monchè, m di w m panse se kesyon sa a ou poze a la, li tèlman enpòtan. E se youn nan bagay tou ki fè anpil moun lè yo rive, alò mwen vin dekouvri sa, lè yo vin Etazini, 2 premye mwa, 6 premye mwa yo, moun nan toujou anvi kouri. Paske, ann pran pa egzanp, mwen menm, mwen isi a la, m ap depanse kòb mwen te fè lè m te Brezil. M pa ka ri non. Donk, èske w konprann jès la? Donk, mwen oblije konvèti, mwen oblije Reyais an dola. Gen 5 reyais oubyen 5.30 pou bon dola. Pou bon dola. W ap konprann, mwen menm, nan nivo m ye a la, m se moun petèt ki te ka, ki mye plase pou m pale yon moun kounye a de soufrans, kite m rele l konsa. De reyalite sa a, ou w pral viv lè w fèk rive nan yon peyi kote lajan w ap depanse a genyen prèske 6 fwa plis de valè ke lajan ke w te posede a. Si m te gen 1 milyon reyais Brezil, lè m rive isi a, li se anviwon 200 mil dola. Donk, kòb la tonbe plat. Ban manje kepi. Ban manje kepi, m pa gen ti monnen tou. M pral konvèti l, m wè konbyen l bay. Pwa mare. Donk, sa a, se reyalite a. E lè w al nan makèt la, pa egzanp, lè m fèk vin isi a, bon, m pa vle bay chif, pou sa pa deranje. Lè w al nan makèt la, w di kèt mesye, men non, kantite kòb sa a m depanse pou m achte la a, e si m te tèl kote, men sa m t ap depanse. Pou yon mwa. Wi. Men, gen yon lòt kote tou, si nou eseye fè konparezon an sèlman konsa, l ap totalman dezekilibre. Li p ap fè sans. Paske, an nou di, jodi a la, kite m pran yon egzanp ki pi dirèk. Yon moun ki ap travay Brezil, salè, an nou di, plizoumwen, m pa vle pran sa k pi ba a, ke lè m pale moun yo di m ap pale Brezil mal, m yon ti jan trè pridan. N ap rete nan mitan an. An nou di 2000 reyais. Ya. 2000 reyais, yon moun ki Brezil k ap touche. Men an nou sipoze tou ke yon moun isi an, l ap touche plizoumwen, m panse nan yon mwa. 3500, sa pral depan. Ok, 3500 dola. Men diferans lan, nan sèlman tande chif yo, gon ti diferans. Men, sof ke kounye a, lè w pral rantre o nivo depans yo, pou di kèt, pou m lwe yon chanm, m ap peye 900 dola, oubyen bon, m mete 1000 dola, sa depan avèk tout lòt bagay yo. Nan 1000 dola a, 3500 men konbe m ap rete. Lè m peye lòt bil, lè m peye tout bagay, manje, men konbe m rete. Epi ou di bon, lè m Brezil, lè m fè tèl bagay, tèl bagay, men konbe m rete. M panse wè si chak grenn moun te fè kalkil la konsa, nou t ap gen yon nosyon ki pi klè de reyalite a lè n ap fè konparezon an. Se pa jis chif yo tande w nan zòrèy nou. Se vre isi a, m ap peye yon kay pou, pa egzanp, m pa vle bay chif non, m pa vle deranje pèsonn moun. Ann, ok. Ann nou jis pran yon egzanp. N ap jis pran yon egzanp. Men se pa sa ke l ye. Ok. Ann nou di w ap peye yon kay pou 2000 dola. 2000 dola, lè w konvèti l an reyais, ou di, mesye, sa fè 10 000 reyais wi. Sa e kòb pou m bay antre sou yon apatman Brezil wi. Wi, se sa. Reyalite a se sa. E kòb w ap bay antre sou yon apatman. Men tou, fò w pa bliye, se pa 10 000 kòb ou rantre a ke w depanse tou. Brezil, kounye a, èske ou t ap travay pou rantre 10 000 reyais la le mwa tou pou te genyen l pou depanse? E m panse, reyalite chak peyi yo se yon bagay ki diferan. Konparezon ekonomik Etazini ak Brezil, yon ti jan menm manke fè sans, menm o nivo PIB, paske Etazini, mezanmi, men nan kèlkeswa kad figi yon moun ta ka wè l, menm lè w di l premyè pwisans ekonomik oubyen dezyèm, militè, nenpòt sa l ye, nenpòt sa pa rapò avèk Lachin. Donk, Brezil, li menm plase, l ap balanse o nivo antre 8 a 10, pafwa 8, 9, 10 yo. Donk, konparezon sa a, si n ap fè l, li diferan, menm o nivo konsomasyon, se pa menm peyi ditou, ditou, se yon lòt bagay. Si yon moun li ap viv Etazini, li sipoze adapte l ak sa l ap viv la san l pa konpare l ak okenn lòt kote. Viv li. Ou fè 4000 dola, se 2500 w ka depanse, ou sere 1500, baton. Ou Brezil, ou fè 4000 tou, se 1500 w ka sere, baton. Si se konsa, m panse l ap pi senp pou chak moun. Wi, ki ap viv li. Sof ke, sensèman, mwen menm, pou m on ti jan pi fran, yon moun k ap viv Etazini ki genyen yon ti ekonomi, ann di si moun sa a gen yon 10 000 dola sere sou kont li, si l vle ede yon moun ki ann Ayiti pa rapò ak yon moun ki Brezil ki gen 10 000 reyais sere, la a s on lòt bagay. Le jour et la nuit? W ap lage l konsa? Paske 2000 reyais sa w genyen, l ap ba w mwens ke 2000 dola lè w pral transfere l. Men moun ki gen 10 000 dola, li gen pouvwa dacha moun nan, sa l ka fè, li diferan. Sa a, m panse, chak moun, menm lè ou di w renmen yon peyi, ou pa renmen l, whatever jan w panse l la, ekonomi yon moun ki isit ak ekonomi yon moun ki Brezil, pou konpare l, fòk chif yo, yo lajman diferan. Pou konpare sa, ann pran pa egzanp, si ou menm la, ou menm ou genyen 100 000 dola sou kont ou. Sa vle di a se yon egzanp, wi. Mezanmi, silvouplè. Ki sere. Epi, yon moun ki Brezil gen 100 000 reyais. Yo pa menm kòb. Moun nan gen 5 fwa mwens kòb pase w. Alò, lè kòb sa ap chanje peyi, paske nou konnen monè entènasyonal la se dola. Depi kòb sa pral, li pral chanje peyi, moun nan pral kòmanse fè, hey! Bagay la melanje nan men l. Li melanje. Donk, se sa k fè m panse, gen de ti konparezon ki yon ti jan konplèks lè moun yo y ap fè l, ki mande yon ti analiz pi apwofondi, men tout bagay la se kisa moun sa deside, kisa l gen kòm objektif, kisa l gen kòm pwojè, se sa k pral detèmine ki aksyon l dwe poze. Trè rapidman, Christelle, pou nou kapab fini, kisa pandan w vini la? Yes. Mwen gen de dènyè kesyon, sa se youn ladan l. Kisa ki pandan w vin la, paske nou konnen w ale São Paulo, gon seri de kote moun yo toujou di pa gen diferans avèk New York. Yes. Ou konprann Rio, pa egzanp, se bèl kote. Yeah. Men kisa, pa egzanp, lè w vin la ki frape w, ki di, oh, sa enterese m. Oh, m pa t konn wè sa Brezil. Paske w ap dakò avè m, se Kongo nou ye. Se just kòm nou ye. Se abitan nou ye. Nou fenk vini, se je anlè. Si n ap kondwi, nou pa prete atansyon, n ap kite volan. Kisa ki, pa egzanp, atire atansyon w? Bon, ah, sa, la se yon lòt bagay. La mwen Etazini, sa montre m ke m Etazini, pa rapò lòt kote w konn ale. Yes. Premye bagay ki atire atansyon m isi a, e m panse ki ka atire atansyon anpil moun tou, kèlkeswa zòn li ye a, isi a, tout bagay yo gwo. Pakin yo gwo, machin yo gwo, nan makèt la. Men se paske w fenk vini la? Non, men tout bagay yo gwo vre. Kòmsi, Makari non, mezanmi. Lè w al nan makèt la, yon sachè pen, ou wè l gwo. Moun yo pa pitit ou non. M ap rive la. Kòmsi, ou santi, èske m ka rele l ekstravagans? M panse mo sa twò fò. An nou di, konpòtman moun yo diferan. Fason moun yo konsome, kantite manje moun yo manje, kantite, wè, ou di kèt, la a, sa se premyè diferans lan, m panse mwen te note lè m fèk rive isi a ke m wè dèfwa lòt moun pa pale de sa. Lòt bagay ankò m panse se o nivo, an n ta di, si n ta pale, paske talè a ou ta pale de bote vil yo, o nivo enfrastrikti, m panse lè n ap gad bilding yo, bilding ki ka di plis modèn yo, pa twò gen diferans non. Vrèman. Paske prèske menm stil ou jwenn nan, lè w al nan lòt peyi sa a, ou jwenn li. Men li depann tou de eta. Paske lè m ap gade, m wè genlè chak eta yo, yo gen ti diferans nan modèl de konstriksyon yo. Paske m ale. Si w Boston ap yon lòt bagay. Lè w New York pa ki tou pre New Jersey, tou konstriksyon yo diferan. Epi vil ki pi ansyèn yo tou, w ap wè reyalite a diferan. Tankou isi a la, gon pakèt espas. Ou nan yon kay ou gen gwo lakou, men yon moun k ap viv New York, li gon lòt reyalite. Texas se yon lòt bagay nèt tou li menm. Wi, moun nan pa, ou pa ka gen tout tè sa kote ou pa jwenn li. Fò w ta rich, ou ta gen tout bagay sa. M panse, konparezon sa a, nou te ka pran yon vil, nou konpare l ak yon lòt, men tèlman gen ti detay, ti bagay ki ka rantre an liy de kont e chak moun ka wè l yon fason tou. Chak moun wè l yon ang pa rapò ak eksperyans ou fè deja. Pa egzanp, gen moun si li te konn viv an Ewop ki gen yon stil de konstriksyon ki totalman diferan de isi a, l ap wè l yon fason. Yon moun ki t ap viv, pa egzanp, an Repiblik Dominikèn, Santo Domingo, ki plizoumwen sanble ak reyalite isi a nan kèk vil o nivo konstriksyon, ou ka di kèt, moun sa a gen bagay ki ka pa twò etone l tou. Men m panse, pou mwen, premye bagay la, se isi a, pa rapò ak Brezil, tout bagay yo gwo. Men, mister, èske se paske Etazini pami nan tèt lis peyi ki pi gwo yo tou bon, ou pa janm konnen paske si gen tè mezanmi, moun yo ka fè bagay yo kwense tou, Brezil la pa piti tou. Brezil pa piti men genlè nan tèt moun yo, lè w al nan yon parking, m pa konn si ou menm ou sonje sa kòm ou pati lontan. Alò se tou menm Kongo yo menm yo la avan, e menm abitan yo wi. Kòmsi Parking nan tèlman piti, men m vin konprann tou se paske Brezil moun yo itilize plis machin ki piti, ki ekonomik, ki bagay. Se stil ewopeyen an tou lè w wè nan Brezil, se stil ewopeyen an. Moun yo, m pa vle di yo kras non, men men isi a moun yo, moun yo. M swete moun yo, jan w te di talè a, se pa anyen nou gen a pèsòn. Wi. E men, w ap eseye di sa w wè yon lòt moun ki pa vini, se pa sa li menm ki etone l pou la premyè fwa. Egzakteman. Isi a, tankou pa egzanp, si moun nan gon machin, moun nan li pa twò ap fokis. Èske sa boule gaz, èske sa pa boule gaz? Se machin li bezwen. Eh, machin moun nan bezwen pou l woule. Li bezwen espas, machin nan fò l ka kouri, li laj. Men Brezil, ey non. Konbyen, konbyen Rezèv, twòp kalkil nan chak sa k ap fèt. Vwala, paske ti kòb la, ann serye, li piti. Non, sa, pa gen manti nan sa. Brezil gen tout avantaj, tout avantaj yon moun ka jwenn. Dokiman, asistans sosyal, e si m t ap fè yon ti detaye sa, lekòl gratis, lopital gratis. Inivèsite, alò lè w di lekòl, tout bagay nèt lè w di lekòl. Depi nan ti pi ba nivo. Yo peye yo menm. Yes, pou ale lekòl. E yo pa fè diferans ant moun ki etranje, moun ki brezilyen. Men, kòb la. Bagay la melanje. Pi gwo pwoblèm nan, se kòb la.